Hello, bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kwè ak Jezi nou byen, sa se premye bagay. Mwen konnen nou toujou byen e m ap swete nou toujou byen. Toujou lave men nou ak savon ak dlo, itilize alkòl jèl epi mete mask nan nen nou. Sa se premye prevansyon kont maladi kowonaviris la. Jodi a, Samy PGS antre lakay la pou ba nou yon enfòmasyon ki enpòtan. Enfòmasyon sa malgre l pa pote anpil kè kontan, men fòk mwen pase enfòmasyon an ban nou. Kisa enfòmasyon an ye? Se konsènan dekrè ki siyen 24 jen an ke ayewopò entènasyonal Panama, Tocumen, mande ke tout Ayisyen k ap pase lakay li pou gen viza tranzit. Sa a se yon enfòmasyon ki pa tèlman pote bon siksè pou nou, paske nou konnen tout Ayisyen ki prale Chili, tout Ayisyen ki prale Ajantin, tout Ayisyen ki prale Brezil, tout Ayisyen ki prale Meksik, avèk anpil lòt kote nan mond lan, yo toujou fè eskal Panama. Panama se yon bèl ti peyi ke nou tande istwa l lontan, ke anpil moun ki vizite Panama konnen Panama se yon bèl ti peyi. Mwen, mwen te ka di Panama se youn nan peyi ki te bay Ayisyen anpil aksè pou ke fè eskal lakay li nan moman vwayaj. Pou ki rezon? Paske Copa Airlines se Panama ki santral li. Santral Copa Airlines lan chita Panama. Se Panama ki gen santral Copa lakay li, ki se yon gran èpòt entènasyonal. Menm si w pral Etazini, menm si w pral tout kote nan mond lan, ou ka fè eskal Panama. Sa ki enpòtan, nou dwe revòlte. Dekrè sa ki siyen 24 jen an, ke menm jou dekrè a siyen an li tou an aplikasyon. Sa, mwen renmen fè videyo sa enpòtan pou l rive nan zòrèy tout moun, pou nou mete tèt ansanm, pou nou wè èske li te ka rive nan zòrèy gouvèneman ayisyen an, pou ke li ta voye je sou tout ti malere, pou tout fanmi, kit moun nan t ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, ki gen fanmi l Ayiti ki ta renmen vwayaje nan yon vwayaj kote ke se pa konpayi la li kapab pase pou l fè eskal Panama, li t ap enpòtan pou mesaj sa rive pou nou tout revòlte. Paske dekrè sa, li pral mete tristès nan kè anpil moun. Pou ki rezon? Viza sa ke Panama mande a, konbyen tan viza sa valab? Ann pran yon premye egzanp, yon moun k ap viv Chili, ki ta renmen, ki gen rezidans Chili, ki ta renmen al vizite Ayiti, al vizite fanmi l. Moun nan p ap janm achte yon viza pou mwens ke 24 èdtan. Men nan moman sa, dekrè sa ki siyen apati de 24 jen an ki deja an opòtinite an, se yon dekrè k ap mete tristès nan kè anpil moun. Pou ki rezon? Paske nou konnen Ayiti gen yon gran pwoblèm lakay li. Menm si viza sa t ap koute 50 dola ameriken, kliyan k ap vwayaje a ta renmen mete l, men èske pou l mete viza sa, èske se yon opòtinite ki fasil? Mwen panse si yon viza tranzit li ye vrèman, yo ta sipoze prepare yon plas nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture pou viza tranzit sa ta fèt pi rapid. Pa egzanp, nan dekrè a, yo bay tout dokiman ke w ap bezwen pou fè yon demann viza tranzit. Men yon demann viza tranzit, èske si moun sa k ap soti Chili, oubyen k ap soti Brezil, k ap sot Meksik, k ap sot Ajantin, ki pral Ayiti, èske si l achte yon viza, fè 30 jou Ayiti pou l retounen, èske lè l ap soti Brezil lan pou l al Ayiti an, èske fòk li mete yon viza? Èske lè l ap soti Ayiti pou l retounen Brezil ankò, li dwe mete yon viza tranzit? Sa a, se yon bagay ki trè enpòtan. Ann ale pou dezyèm pwen. Gen moun ki ap fè dout, yo di èske se nan moman ke nou konnen pandan pandemi an vini an, te gen yon gwoup imigran, se pa sèl Ayisyen ki te ladan l. Men, kòm nou menm, nou pa janm kòrèk nan tout kote n pase nan mond la nèt, depi yo pale de Ayisyen, yo toujou di se deblozay. Poukisa Panama met restriksyon sèlman pou Ayisyen k ap bezwen yon viza tranzit, pou viza tranzit la pou l ka tranzite Panama? Kit li t ap fè mwens ke 24 èdtan, kit li t ap fè mwens ke 7 èdtan, li dwe gen yon viza tranzit depi apati de 24 jen. Gen anpil moun ki doute, ki di se paske Ayisyen yo te al fè deblozay sou fwontyè Panama pou antre Kosta Rika, ke anpil moun konnen dosye wout sa, se yon dosye ki la lontan, ki kite tristès nan kè anpil moun, ki bay anpil moun kè kontan, paske gen anpil moun ki soti Brezil ki pran wout lan, ki rive, men gen anpil moun yo depòte ositou. Gen anpil moun ki soti Chili ki pran wout la ki rive, men gen anpil moun yo depòte. Sa vle di, fwontyè Panama avèk Kosta Rika, anpil moun ki pase nan wout la konnen ki mizè yon moun pase. Gen anpil moun k ap doute di èske se deblozay sa ki fè e manifestasyon sa ki fè Panama mete restriksyon sa. Men daprè refleksyon pa m, fwontyè avèk yon èpòt se de bagay ki diferan. Si ke nan fwontyè a te gen yon deblozay, men se pa yon restriksyon ke pou tout moun k ap tranzite Panama nan yon èpòt ta dwe mete viza tranzit. An nou rele anmwey, an nou manifeste pou sa, paske lè n ap manifeste nou pa manifeste de vyolans. Si 10, 15, 20, 100, plis ke 200 a 300 ajans oubyen ayisyen mete tèt nou ansanm pou nou revòlte ke lwa sa li p ap bon pou nou, paske si yon moun Etazini ta renmen rantre yon moun Brezil pa rapò avèk fwontyè ke Giyàn te ouvri oubyen pa rapò avèk fwontyè Sirinam te ouvri pou fè yon fanmi l vini Brezil, kounye a li pral mande fòk li, aprè l fin achte biyè, aprè l fin, fòk li fè demand yon viza tranzit Panama. Menm si l t ap antre Panama nan 3 zè apremidi, li t ap kite Panama nan 9 è diswa. Men sa a, li pa yon bon renome pou Ayisyen. Paske a chak peyi ke Ayisyen te konn tremese ladan l san viza, a chak peyi Ayisyen te konn tremese ladan l san ke li pa al anbasad pou l fè demann viza, li ka fè eskal ladan l. Mete yon restriksyon konsa, se ke se paspò ayisyen an k ap gen mwens valè. Sa, se yon bagay pou nou mete an aplikasyon. Yo toujou di Ayisyen pa bon, men nou menm si se Ayisyen nou ye, nou dwe revòlte pou sa. Paske dekrè sa p ap bon pou nou. Se sa k fè m pral kite yon link anba videyo an pou m fè nou konnen nou dwe antre sou link sa pou nou siyen dekrè anile dekrè a. Kòman siyati an ye? Se yon bagay ki trè fasil. W ap mete non w, w ap mete siyati w, w ap mete yon imèl. Lè w fin mete imèl la, epi ou siyen dekrè a. Ou klike sou li pou w voye l ale. Depi ou klike sou link lan, ou siyen dekrè a, sa vle di ou konteste ke dekrè ke Panama pran, li pa tèlman bon pou Ayisyen. Gen anpil moun ki te gen vòl, ki pa t gen chans vwayaje akoz pandemi an. Gen anpil moun ki gentan ap remake vòl yo pou yon nonb de tan, men moun sa yo, kòman dekrè sa pral ye? Mwen daprè enfòmasyon pa m, daprè sa m ta santi, mwen kwè ke dekrè sa l ap dwe, li ta dwe anile. E li dwe anile. Pou ki rezon? Paske li p ap bon pou 90 pousan Ayisyen k ap viv ni Chili, ni Brezil, ni Giyàn, ni Sirinam, ni Meksik, ni Ajantin, li pa bon pou nou. Menm pou moun k ap viv nan grand pisans la tou ki ta renmen bay yon fanmi l oubyen yon opòtinite pou l antre nan youn nan ti peyi sa yo. Paske nou konnen Panama se yon santral li ye pou nou. Panama te ba nou aksè pou nou fè eskal lakay li, men apati de 24 jen 2020 an, Panama retire aksè sa nan men nou, ke gen yon dekrè ki siyen. Yon egzanp, yon moun k ap vin Brezil ke anbasad Brezil ba l yon viza Ayiti ki valab pou 1 an. Lè l rive Brezil, li fè aplikasyon rezidans li, viza sa valab pou 2 zan. Li pral oblije mete yon viza Panama k ap pou l tranzite nan mwens ke 2 zèdtan. O! Ann di yon mo nan sa, paske li pa bon. Li pa bon, li pa bon. M vin avèk enfòmasyon sa pou nou, pou tout moun ki pa t konnen yo, tout moun ki te gen biyè yo, ke pou le moman, ke Panama gen yon dekrè lakay li ki di ou dwe mete yon viza tranzit pou tranzite lakay li. Ann fè videyo sa pase pou nou di nou konteste kont viza tranzit sa. Samy vin avè l, n ap rele anmwey jiskaske Panama retire dekrè a pou Ayisyen ka vwayaje jan yo te konn vwayaje. Mèsi, Samy Piti SMN.